Kounye a, m vle fè yon lòt vi avè w, Vava. M vle retounen renmen w menm jan m te renmen w lan. Li pa fasil. Sa mande reflechi. Li mande reflechi, Pipo, paske franchman, ou sonje ke se ou ki fè m konn de seri de bagay ke m pa t janm konnen nan vi m. Se ou ki fè m santi sa k rele renmen e se ou se premye moun e se dènye. M pa ka fin di dènye paske m pa wè chans lan. Tande cheri, lè nou te fin separe, m fè yon eksperyans nan vi m, se yon move, move, se pi move eksperyans m te fè nan vi m. Menm jan pawòl la di, m te kite w, se yon eksperyans m t al fè. Sa pa bon, m vle retounen pran plas mwen. M vle pou w ban m yon chans pou n retounen lanmou nou sou chimen l te ye a. Sa mande reflechi. M ap jere tout bagay, m ap ba w pou demen. M mèt poze w demen, m ap ba w pou demen. M ap vini. Kote w pral la menm? M al kot yon moun la menm. Nou ka fè yon ti chita pou nou ale? Avan tou mwen, w a eskize m pou sa k te pase tou dènyèman. Pou fason m te reyaji avè w. E se gran fò m ye menn. E pafwa menn, m ka toujou ap ba w konsèy, epi pou jan m wè w pa vle tande, m vrèman dezole pou jan m te eksite, pou jan sa te pase antre nou. Men se pa t sa m te vle. M eseye ke w konprann mwen. Pa gen pwoblèm frè m. Paske yon gran frè, li tankou yon manman, li tankou yon papa, li la pou korije sou sa k pi piti yo. E m gentan konnen soti w ap soti a e pa randevou w gen avèk patnè epi serye. M gentan konnen se kèk fanm ou pral wè. Ya, e sa. Mwen menm m pa ta renmen rete yon bon maten la m leve epi pou telefòn mwen sone se yon move nouvèl m ap pran. Swa pou yon lòt nèg koupe tèt ou pou tèt fanm. Se plen mal ki ka rive. Bon, e sèlman sa m te kapab di, sa w swete a p ap rive. Ou pa Bondye, ou pa konnen sa k gen pou rive. Se sa k fè yo di w ret trankil, se remèd kò. E une di fè m ret trankil, e sa k fè tou m sensè avèk tout mennaj mwen yo. Kò, se mèt kò k veye kò wi. Wi. An jan w ye a la w veye kò la? Wi. M pa wè kisa, m pa wè ki fason m te ka pale avè w pou w te ka konprann sa m ap eseye di w. Ou sinon, ou avegle, ou anvoute. Piga medam yo chame w deyò a non. Quelle idée! Bon, se tout sa w t ap di, m mèt ale kounye a? Antouka, veye zo w. Bon, w ap bezwen machin nan pou soti. Monchè frè m, m pap ba w manti, inè zè ke m pa t deside sòti avèk machin mwen ankò. M gen enpresyon kòmsi gen pafwa se pa konsèy ou ta ban mwen men se pito se de machin nan w ap pwoteje, pa mwen w ap pwoteje vrèman. A ton avis, machin nan avan sa k pi enpòtan pou mwen? Bon, e dèfwa ou pwouve m ke machin nan pi enpòtan paske lè w ap pwoteje m konsa, m sispèk se machin nan w ap pwoteje. Kòk e nan tèt ou li ye. Ou kapab konprann ke M ka gen kòb demen, sa kraze m achte yon lòt, yo ka vòlè m achte yon lòt, men si m pèdi w, m pa ka al achte w non. Bon, se petèt sa paske depi aprè diskisyon an, m pa sòti avè machin ou ankò. M pa janm wè m vin la pou m wè w ap pale avè m. Antouka frè m ye tout bagay sa yo pran kle a menm e se tankou machin pa w li ye menm. E machin nou li ye menm. E pa met bagay sa yo nan tèt ou. Ah ok. Wi ok pa gen pwoblèm. la cheri, bon m ap vin kote w lan lè fini w ap sòti. W ap vin lakay mwen menm, w ap vin kote frè m lan. Dayè ou konn grenn bagay m remake, chak fwa w bezwen vin lakay mwen, vin bay frè m lan tripotay, vin fè frè m lan pale anpil nan tèt mwen. M gentan konn se tripotay vin bay frè m lan, pale frè m lan anpil, m ap vini. Cheri, sa w di konsa? Oh, ou ta pran m kou bebe. M ap vini. M gentan konnen tripotay vin bay frè m lan, dja m okipe, dja. Epi dayè ban m di w yon bagay. M bezwen ti vakans kounya mwen menm. Ok m bezwen ti vakans, m bezwen libète m tou, m bezwen viv tou. Ou tande sa m di w la, m bezwen viv tou. Men bebe m kite w viv cheri se bezwen m bezwen pou m ka pale anpil. M pale, pale, m pale anpil, pale anpil. Bebe cheri son bagay m pral di w. Ou pran bat mwen bebe. Sa m fè? M pral kot Don, m pral kot Don. Wi, talè. Oh frè! Kòman w ye sè? Kòman w ye la? Bon, tout bagay anfòm wi, gras a Dye. Ou mèt kite l wi. Kòman w ye la? Bon, m anfòm wi. Kot mari w vini wi non? Non. Ebyen vin achte sa pou mwen. Li tèlman fè cho. Ah, m ka di pa evit maten. Genlè nan Ou pa wè yon chalè k fè konsa? Non, pa pou kont mwen non, matant mwen la. Oh, matant la, m ap viv wi matant. Ah, ou vin pale avèk nou? Wi, m vin fè yon ti pale avè nou. Ah, ou vle pou m ale ankò? Silvouplè. Enben ok. Bwè n ap bwè anyen? Non, mèsi. Atè! Wi. Wi non. Pi fò wi. Ki vin pale avè nou. Oh, matant kòman w ye? M la, e ou menm? M anfòm wi. Ki bò vant men nou la? M te nan lari, kòm m te gon bagay pou m pale ansanm avè nou konsènan de Malou, epi m di ban m tou pase kote nou avan m antre lakay mwen pou m ka eksplike nou. Sa Malou gen? Sè dènye tan, m vin pa konprann atitid Malou, m pa konprann jan Malou ap viv avè m. Malou leve, li p ap rele m, li p ap ekri m, kòmsi se yon relasyon kòmsi se mwen k ap fòse Malou fè yon seri de bagay. Oparavan ki pa t konsa ditou. Ah, oparavan li te konn rele w souvan, ekri w souvan, tou sa. Wi, se pa mwen ki konn ap mande Malou yon seri de bagay, se li ki konn ap eksplike m yon seri de bagay. Men frè m, ban m di w, pa konn eseye kòmsi pale avè l pou konnen sa k pase, paske bagay sa m pa fin twouve l nòmal non. Sè m, m pale a Malou, m pale a Malou twòp. M eseye konprann Malou, Malou pa antre nan mwen menm pou l konprann mwen. E pi gwo bagay Malou te di m, ki pa fè m byen, Malou te di m pou m ba l yon ti vakans. E bagay fiyansaj lè? Bon, pou ba l yon ti vakans kòman? Mwen m poko janm konprann sa w ap di an. W ap vin an parabòl. Bon, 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 pou jan n pa chache Letènèl pito. Bon, matant se jan m di w lan, bi ki fè m vin la, se pou m vin mete nou okouran ke mwen menm ansanm a Malo, nou pran desizyon pou nou pa kontinye relasyon nou ankò. Oh. Malo te mande m ba l yon ti vakans. Mwen menm, mwen chwazi bay Malo yon vakans etènèl. Men ki bagay sa w ap di la frè m? Bon, ki lè n te pran desizyon sa a menm? Paske m sonje. M sezi nèt. Lè ou te vin la, ou te, bon, ou te di mwen ke ou gen anpil pwojè pou Malou. Bon, alòske men kounye a separe fèt, m pa konn bagay konsa. Ou te konn yon bagay konsa? Bon, kounye a m ap aprann bagay sa la, sa vrèman dwòl. Paske m te tande bagay pwojè yo ke yo ap regle, men kounye a, sa k ap pase nan lavi nou la? M te gen anpil pwojè pou Malou, se vre. Mwen menm gen pou m deplase. Deplase m ap deplase a, m pa t vle deplase san m pa marye. M te vle marye ansanm a Malou avan m deplase. Se pa sa ki nan tèt Malou li menm. Mwen menm ansanm avè l, nou kite. Frè, eta m ye a, m pa kwè m ap kapab, m pa kapab. Apèn m chita ak kòk la m ap fè tèt li. Apèn m chita a misye la m ap fè mwèl li. Talè a m ta fè mwèl li la, li gentan sot deyò a la al fè betiz sa. Kòk prèske bat mwen deyò a jan l ap pale avè m nan wi frè. Sista, sista, sa w ap fè an la, li p ap bon pou ou e l ap aji sou eta sante w. Ou ka fè move san, ou konnen lè moun fè move san, ki tout sa ki gen dèyè sa. Mwen konn sa m di w lan, kidonk eseye kalme w, respire un peu epi Waw! M pa renmen ankò, m pap janm renmen ankò. Pa di sa, pa di sa, pa di sa sista. Ou konnen nan relasyon toujou gen ti dezakò, gen bagay sa yo. Sa e pa yon ti li ye frè, pa yon ti. Jan kòk ap trete m nan li pa yon ti. Non, sa ka rive tretman yo, men m ret kwè ke, gade, gade, gade. M ret kwè ke sa ap mache kanmenm. Se sa m di w lan. E sa ki enpòtan, ou pa kwaze, se pa avèk yon lòt fi ou kwaze l, se pa yon bagay pi grav ke sa. Li te yon lòt fi, li t ap pale avè m, m t ap eseye konprann li, m t ap padone l. Men frè, jan l ap trete m nan, m pa konn pye l, m pa konn tèt li. Oh, m pa konn sa pou m fè, m ap kite sa, m p ap renmen ankò. Men sa n ap fè, men sa n ap fè, men sa n ap fè. Èske w ap tande m? Wi. Bon, kalme w. Eseye desann tansyon an. Eseye desann tansyon an. Se pa la fin du monde, ok? E toujou gen obstak nan relasyon, toujou gen moman sa yo, moman difisil sa yo. Admèt ke genyen yo, poze w, epi kounye a pou n gade kòman nou ka rezoud sa. Frè, pa gen rezoud ankò. Bon, m tande yo di w lè l pi fè nwa se lè sa l pral jou. Frè, m pa prete non. E paske m pa t renmen Kòk sèlman, m te renmen fanmi l tou. M te apresye fanmi l. Oh, w ap toujou ret sista m wi. M pa t apresye nou pou jan Kòk trete m. W ap toujou ret sista m wi. Mwen ale, m ap rele w. M ap rele w.